C'est Mélomel en direct de la Tohu pour la sixième édition du Festival Mizik Kreyòl. Je suis avec Swag Mizik. Bonsoir, bonsoir. Bonswa, bonswa. N ap salye tout moun, n ap salye w, e n ap salye tout moun k ap gade yo la nan moman an. Bon bagay. So, ou menm se Eric, se sa? Mwen menm se lead singer an ki se Captain Kiki. Captain, oh, Captain Kiki, wi. Egzakteman. Epi ou menm se? Ah, se Vlad, Dwèt Gouyad. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ralph MMG, mèsi. Non mwen se Ezekiel, bassiste, Swag Mizik. Se yon ban dèyè, wi. Ban dèyè li ye. Eh, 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 eh. Ok. Ou pa konnen, men mwen se yon fanatik malad de ban dèyè. Ou menm se yon eksepsyon paske ou gen yon pye ban devan epi yon pye ban dèyè, men ou still yon ti jan ban dèyè. Eh, se bon. So, Swag Mizik, Swag Mizik, ki kote ou soti ou menm? Swag Mizik baze nan Washington DC. Donk, nou gen mizisyen ki odeyò de Washington tou, but djaz lan se li reprezante Washington. Donk, dirèkteman de Washington. So, did you drive to come? Yes, we had to. So, li se yon trip ki te pran nou petèt maybe 10 èdtan pou nou te rive la. Wow, that's nice though. Ils ont conduit 10 heures de temps pour venir nous voir à Montréal et puis présenter leur musique. Donc, c'est wow, it's a nice trip though. Bon, mwen menm byen kontan wè w. Epi, pale nou yon ti jan de Swag Mizik. Konbyen tan li egziste? Èske ou gen yon album? Èske ou gen yon videyo? Kisa ou fè nan endistri a kounye a? Well, bon, Swag Mizik gen apeprè de 2 zan depi l egziste. Wi, nou gen album ki rele Next Level ki te soti, m ka di, 1 an de cela. Ou konprann? Donk, album nan li sou YouTube, li tout kote. Nou gen videyo, nou gen yon mizik ki rele Cyber Crush avèk Saskia Sky ki baze nan Miami, e nou gen yon lòt videyo ki rele Addiction. Donk, bagay yo la, si moun yo ap chache, ou konprann, se nouvote Swag Mizik lan, w ap jwenn li sou YouTube, w ap jwenn li tout kote. Epi, nèg yo anraje avèk pwomosyon de dènye la, Addiction. M te resevwa li nan WhatsApp mwen apeprè 12 milyon de fwa. Yo vle vini, yo vle ke li vini yon adiksyon vre. Men èske se premyè fwa ou vini Montréal? M kwè ou te la lane pase, non? Non, se premyè fwa kòmsi nou vini avèk djaz nan Montréal, wè. Bon bagay. Epi, kounye a la, èske, bon, festival la poko kòmanse, men kijan ou santi vibe Montréal la? Bon, vibe Montréal lan, li la, nou kòmanse, nou yon ti jan fatige, ou ka wè nèg yo pa, ou konprann? Donk, yon long drive, but nou konnen moun yo ap show up, ap vin bay love lan, epi nou prepare yon bèl show pou moun Montréal yo. Donk, n ap di tout moun yo vin la, ou konprann, vin pran vibe lan, vin pran swag la. Bon bagay. Bon, deja, mwen renmen vibe jazz la. So, mwen byen at wè ou sou stage lan. Epi, pou moun k ap swiv ou, ki kote yo mèt jwenn ou? Donk, ou ka moute sou Instagram, ki se Swag Mizik, SWAG underscore MUZIK, ke yo ka swiv li. Menm sou Facebook, menm bagay lan tou, ou konprann, nou sou Twitter, nou tout kote. Bon, se senp, Swag Mizik. Bon bagay. Donk, mèsi anpil, m te byen kontan pou rankontre w. Mwen espere ou pral tounen ankò Montréal. Epi, si m pase nan Washington DC, m ap vin wè w. Wow, bon bagay. Bon bagay. Thank you, thank you very much. C'était Mélomel pour la sixième édition du Festival Mizik Kreyòl de Montréal avec Swag Mizik. Swag Mizik, wouhou!